Bondye ba w yon gras, se pou teni kont de lòt moun ki sou wout la avè w la. Pa gen pouse kò nan sèvi Bondye. Pa gen pouse kò. Paske kote Bondye fè w yon gras la, se la ou ka sot tonbe. Kote w wè ou fèb la, se la fòs ou ye. E kote w santi w fò a, se la w ka tonbe. Se moun ki fò ki pou pran prekosyon pou l pa vin fèb. Se pa sa? Se moun ki debou ki pou pran prekosyon pou l pa tonbe. E sèl jan lè nou fò, nou ka pran prekosyon pou nou pa vin fèb, se pou n pataje fòs nou an bay lòt la, de fason lè nou pral tonbe a, pou l pase men, pou l gen ase de fòs pou l kenbe nou. E pa sa? Hein? Hein? M pataje fòs mwen avè w, dekwa lè m pral tonbe, pou w ka ban mwen enpe fòs, paske si w fèb nèt, se mwen ki fò, o, m fò, wi, m fò. Epi ou menm ou rete fèb, m afebli w, m afebli w, epi lè m pral tonbe, m tonbe nèt. Èske nou konprann sa? Lè w jwenn rezirèksyon espirityèl ou a, gen yon bagay pou fè w konn sa. M ap ba w yon.